Welcome to a new episode of Generational Faith Ministry. It's your sister, Sœur Tamara. E se frè nou, Pastè Fanfan Mésidor. Mwen kontan ke ou avèk nou jodi a. Welcome, guys. This is closing out the year episode. Already. Where we did ask viewers and listeners to send in their questions. And we're going to have a Q&A where we answer the questions that you guys have sent in to us. Jodi a, nou pran opòtinite pou nou reponn a de kesyon ke moun k ap tande nou yo, yo voye ba nou. E nou pran kèk ladan yo paske nou pa ka pran tout. Yeah. E piske nou nan fen ane a, se sa nou te pwopoze pou nou te fè. N ap reponn kesyon yo, epi nou menm tande, epi nou menm fè nou santi ki kote ou kanpe tou. Exactement. So, guys, we're gonna get right into it. So, the first question that I received, Pastor Fanfan, from one of our viewers, nou p ap di non yo paske nou vle pwoteje integrity and privacy moun ki voye kesyon yo ba nou. Si ou menm ou kirye, ou pral anba tout episode yo, ou pral gade kesyon yo pou wè kiyès ladan yo nou pran. M ta sijere yo fè sa vrèman. Exactement. Gen moun ki ekri anba kòmantè yo e ki mande kesyon oubyen ki fè sijesyon. Gen moun, Pastè Fanfan, ki rele nou pèsonèlman, e gen moun ki itilize email la, which is great to ask questions. So this is one of the questions that we got, and it comes from one of our episodes, Singleness 2. The person says, "Where do we meet singles?" Because we spoke about singleness in dating God's way. But moun nan di konsa ke, mwen single, ou pa di nou ki bò pou nou ta ale, pou nou jwenn moun parèy nou ki single too. Which is a great question. An ta renmen pou ta tradui kesyon an kreyòl pou ke listener nan ka konprann. Ok, moun nan mande ki bò nou kapab ale pou nou jwenn moun ki selibatè tankou nou. Paske nou te pale nan Singleness 2 an, nou te di Pastè Fanfan ki jan pou yon moun date fason ke Bondye mande l la. Men moun sa di konsa ke pou m kòmanse date la, fò m jwenn moun nan. Ki bò m ka ale kòm yon kretyèn pou m ka jwenn yon moun ki selibatè menm jan avè m? Bon, kòm yon kretyèn, nou ka di ke premye kote ki pou ale se the church activities. Aktivite ke yo fè nan legliz. Ok. E gen legliz yo konn òganize de kan. E sitou, mwen menm lè m te jèn, e nou te konn ale nan kan chak ane. E se nan kan sa a w ap jwenn jèn ki sot nan plizyè legliz. E yo nou gwoupe ansanm. Lè sa a nou w ap rankontre e moun ki soti, de jèn ki soti nan lòt legliz ke ou pa t janm konnen. Right. E gen lòt kote ke ou kapab jwenn yon lòt moun, yon single, se atravè yon zanmi. Alò, si nou gen zanmi ki se moun k ap mache legliz, Right. e zanmi ni, zanmi zanmi ni, e lè nou jwenn ansanm, sa se youn nan mwayen ke nou kapab rankontre yon moun ke ou menm ou te ka fè vi w avèk. Egzakteman. Paske vrèman nou pa ankouraje nan sektè kretyèn nan pou moun al nan bar, nou pa ankouraje moun al danse nan bal, nou pa ankouraje moun vrèman ale nan website, dating website, although it's the person's preference, but nou pa ankouraje pou moun nan al nan bar, al nan bal, ou konprann? So, sa vle di nan sektè relijye a, li vin on jan limite pou jèn nan jwenn ansanm avèk jèn parèy li, si legliz nan pa gen anpil jèn, ou konprann? So, ki bò pou moun sa ta jwenn yon moun? Se pa rapò avèk lòt ti zanmi, lòt, ou ka zanmi yon moun ki genyen frè oubyen sè, ou kapab, kòm ou di, Pastè Fanfan, nan lajenès, ou kapab fè aktivite relijye yo tou. Men, it's up to the churches too to get involved, maybe have programs, singleness programs for the singles who are in church, so yo pa bezwen ale lwen oubyen ale kote yo pa dwe ale pou meet lòt jèn parèy yo. E gen jèn tou ki konn al vizite lòt legliz. Right. Paske si gen yon zanmi ki nan lòt legliz ki tou pre a, yo konn envite yo, e ale yo patisipe. E avèk sa, yo kapab wè yon lòt jèn. Petèt ke sa Bondye te sere pou li a, li gen dwa pa nan legliz pa w la, li nan yon lòt kote. An vizit, nou kapab jwenn. Exactement. E lè lè w la rive, believe me guys, Bondye p ap kache moun pa w la pou ou. L ap revele moun nan nan tan ki make a, ok? Paske Bondye li menm, li pa konn fè mistake, li pa janm an reta. Nan tan make, w ap jwenn moun pa w la. Gen youn nan kesyon ke gen yon listener ki voye. Li di, would you ever do a live recording? And that's a great question. I think, Pastor Fofan, we will do a live recording. We are praying on live recordings so that we have opportunities to have panels of experts or panels of youth or jèn moun, kòmsi nou fè yon panel ansanm, gen moun k ap mande kesyon, answering questions, debating different subjects live. So it's one of the plans and something that we are praying about, that God gives us spaces and God gives us, like, all the opportunities we're gonna need to make that happen. Great question. Nou t ap vrèman kontan fizikman te nou wè moun yo, se pa sèlman yo wè nou nan telefòn yo oubyen nan televizyon, men yo wè nou fizikman, men nou menm tou nou wè yo fizikman. Yeah. That will be a wonderful thing. Like, E ankò tou, gen plizyè moun nou konnen ki pa abite nan state bò isi a. E gen k abite toupatou. E piske sa n ap fè a, se lemonn antye k ap gade. Sa vle di, ou k ap jwenn moun nan tout kote. Exactement. Sa k ap pran avyon vini. Nou ta kontan wè tout moun. That will be a wonderful day where I get to see everyone's faces, where we get to hug each other, we get to ask each other face to face. Kote ke, kòmsi, ti tan, you know, YouTube la, li yon jan limite, men Trè limite. Trè limite. But lè nou ap rankontre ansanm, guys, that will be a wonderful day. So, yes, we do have plan to do live recordings. All right. All right. One of our listeners, Pastor Fofan, they enjoyed dating part two a lot because it included Sister Rebecca, one of jèn yo ki vrèman, it's our daughter, guys. And she was on with me in the studio. And they asked the question, will Sister Rebecca ever come back on? Bon, wi, sè Rebecca gen pou l tounen ankò. M kwè gen anpil moun ki mande pou l tounen. E sitou pou ti jèn yo, anpil jèn k ap koute, yo ta renmen tande Rebecca ankò. E, ou konnen, avèk laj li, epi jan li pale, li pale selon yo menm. Exactement. Nan gou yo. Yeah. It's another perspective. Se yon lòt perspective. Se pa nou menm old married people. But li menm li pote yon bagay kòmsi la nou menm nou pa nan lajenès vrèman, but li menm li pote yon lòt perspective ke jèn yo, yo konnen. E si nou ta di tou, pandan ke tan ap chanje, sa vle di nou menm lè nou te nan laj pa li, e pa konsa tan te ye. E kounye a la, tan chanje. Sa vle di, menm sa m te, men lè m te nan laj sè Rebecca, e sa nou te konn renmen, sa nou te konn ap gade, se pa menm bagay yo. Non, e pa menm bagay. E sa k fè nou dwe toujou tande yo. Exactement. Yeah. Pran pèspektiv yo. E se pa sè Rebecca sèlman, guys. Nou genyen de pwofesyonèl, nou genyen lòt moun ke n ap envite lè nou gon sijè, Pastè Fofan, kote ke moun nan li menm li kapab ba nou de enfòmasyon, li kapab pale de choz ke nou menm n ap bezwen. Lòt expertise n ap envite yo. Gen youn nou gentan prepare, guys, you're gonna love it in January. It's Self-Care with Tika. We've read her book and we are interested and it's gonna be a great session. So, e pa sèlman Sè Rebecca, she will be back, but there will be other people on the panel to speak about everything. Gon kesyon ke yon listener mande. Kesyon sa li yon ti jan tough, wi. Li di, how often should married couple get be intimate? Ok. Good question. Hey. Ann nou ta tradui, ann nou ta tradui an kreyòl pou tout moun ka konprann. Ok, ba nou l an kreyòl, nan lang manman nou. Konbyen fwa yon moun ki marye ka fè sèks? Ok, so kesyon sa, li soti de yon viewer, kote ke lè nou te pale de five love languages yo, nou te pale youn nan five love languages yo, se physical touch. Viewer sa li menm, li gen yon bagay nan maryaj li, li gen yon bagay ki devan, se ke mari an ta renmen physical touch oubyen fè sèks almost every single day. Alò, byen antandi, physical touch pa sèlman sèks. No, it's not. It could be like we said before in the last session. Hug. It could be hug, holding hands, pase men nan tèt, bagay. Men pa l la li menm, sa ke l ap face nan, se ke, the amount of time the husband wanna be intimate is different than the amount of time than she wants to be intimate. Where now she's asking, what is the average time? And I wanna tell you that there's no average time. What you should do is have an open and honest conversation. Konvèsasyon, nou te di kominikasyon trè enpòtan, Pastè Fanfan. Have open communication with your husband. Kote ke nou wè tou li work. Lè nou an koup, nou fè konpwomi, guys. We compromise. Li enpòtan, li enpòtan. Trè enpòtan. Kote ke, ok, average la pou mesye a, se nenpòt 7 fwa pa semèn. Sa depan de moun nan. Average la pou fi an, gen dwa youn ou de fwa pa semèn. Yes, li depan de moun nan. Kounye a la, n ap fè konpwomi, kote ke, ok, ou menm se 7, mwen menm se 2, èske nou ka meet in the middle? Ok? Èske nou ka meet nan mitan kote ke ou m ap satisfè bezwen w, ou menm w ap satisfè bezwen m, paske nou marye ansanm, fò nou kominike e fò nou kapab fè konpwomi. Sè Tamara, Labib foure pye nan koze a. E ou konnen Bondye fè pwovizyon pou nou. Li fè pwovizyon pou pitit li. Li ekri nan Bib la, nan 1 Korentyen chapitre 7, vèsè 3 jiska vèsè 5. Ou kapab li pou nou. Ok, m ap kòmanse nan vèsè 3. Li di konsa, se pou gason an fè tout devwa yon mari dwe fè anvè madanm ni. Konsa tou, se pou fanm nan fè devwa yon madanm dwe fè anvè mari li. Madanm nan pa ka fè sa l vle ak kò li. Se pou mari a kò a madanm nan ye. Konsa tou yon mari pa ka fè sa l vle ak kò li. Se pou madanm nan kò mari an ye. Piga youn repouse lòt, esepte si nou te antann nou pou yon moman pou nou ka lapriyè. Men apre sa, tounen nou ansanm pou n vin tankou mari ak madanm. Si nou pa fè l konsa, nou riske pa ka kontwole kò nou ankò. E pawòl Bondye a k pale. Sa se pa nou ki di li. Nope. E nou konnen devwa yon gason se renmen, se pwoteje, se sèvi, se rete fidèl e pou kondwi fanmi an avèk des exemples. Exactement. E fi a gen devwa pa l tou. Labib mande se pou l renmen, se pou l respekte, pou l soutni fanmi an, pou l rete fidèl e pou li mache dans la sagesse. Alò nou kapab konprann ke se yon antant antre de moun li ye. Sa se lè n ap kominike, si mwen menm mwen gen, m vle pwoteje madanm mwen, gen bagay, gen egzijans m p ap mande l. Si m konnen madanm nan fatige, li sot travay, gen egzijans ke m p ap mande l. E konsa tou li menm, si li vice versa. Exactement. Li vice versa paske se sa nou t ap di w, kòm ou di l, se kominikasyon an avèk pou nou antann nou de konbyen tan. Paske moun nan konn fatige oubyen tou, oubyen moun nan konn malad, ou pa janm konnen. So, nou antann nou, nou pran yon rezolisyon, epi nou kenbe rezolisyon an. Men tou, nou pa pral itilize Labib la kòm yon weapon. Oh, men sa Labib di, kò pa kò pa w, se pou mwen l ye, fò w fè moun nan egzijans. Ou renmen madanm ou, w ap pwoteje l. Mwen renmen mari m, m ap pwoteje l. Paske n ap granmoun ansanm, pa gen anyen k ap fini, guys. E nou ka di tou, Labib pa bay konbyen tan. E sa depan de santiman k ap travèse nou. Right, right, right. So, e gon lòt moun ki poze yon kesyon, yon lòt kesyon ki poze. Li di, e lè menm ke pati moun nan pa travay? Kesyon sa se yon gwo kesyon, Pastè Fanfan. M pa fin konprann kòman pati moun nan pa travay la, but m ka konprann kote viewer a ap mande kesyon, se lè ke petèt gason an vin pa ka fonksyone ankò, oubyen petèt fi an li menm pa ka fonksyone ankò. E mwen pral reponn kesyon sa yo pou nou, paske mwen te fè rechèch la sou website Cleveland Clinic, epi mwen te jwenn ke men kisa ki fè yon gason gen dwa pa ka fonksyone ankò, oubyen yon fi pa ka fonksyone ankò. Nou wè ke, guys, lè moun nan kòmanse, yon fi kòmanse rive nan trantèn ni e karantèn ni, li pase yon sesyon ki rele, Pastè Fanfan, perimenopause. Perimenopause la, li ka fè 10 an anvan li fè menopause, l ap fè perimenopause. Alò la, si m byen konprann, perimenopause la vle di pre menopause, avan ke ou gen menopause. Se egzakteman sa l ye. Avan ou gen menopause la, ou ka fè 10 an anvan ou rive nan menopause la pou yon fi, w ap fè perimenopause. E ki sentòm ou ka santi lè w ap fè perimenopause la? Yo di li ka kòmanse depi nan trantèn, karantèn. Se pa sèlman lè w pa wè peryòd la epi ou di, oh, m ap fè menopause. Depi nan trantèn ni, li gentan ap santi de sentòm. Paske yo di nou konsa ke moun nan ap pèdi yon òmòn ki rele estrojèn. Depi òmòn nan ap diminye, gen de bagay moun nan kòmanse santi, Pastè Fanfan. Kote ke moun nan ka rete konsa, li kòmanse santi l ap cho, l ap swe, epi apre yon 5 minit, 10 minit, chalè a ale, li anfòm. Moun nan ka santi ke lontan li te konn gen règ li chak mwa, kounye a se chak 2 mwa, chak 3 mwa, l ap rate moman li te konn gen règ la. Sa vle di perimenopause la kòmanse ap travay, li kòmanse ap santi de sentòm sa yo. Moun nan ka ap dòmi konsa, pandan li voup li leve pou l al pipi, lè fini moun nan santi kòmsi la li gen night sweat, tankou l ap transpire, li bezwen yon ti fenn pou fenn ni. Moun nan ka santi l konsa. Moun nan tou, yon moun ki te konn ap sonje tout bagay, yon moun mind li te konn sharp, li santi kòmsi la li kòmanse bliye des choses. Kounye a, se pa li menm podyab, se perimenopause lan ki fè l sa. E lè moun nan vin antre nan full menopause, moun nan kapab santi tout bagay sa yo, hot flash, moun nan ka vin genyen vaginal dryness, ki vin di konsa ke vajen an, li vin dry. Li pa secrete sekresyon l te konn fè lè moun nan te jèn ankò. E lè moun nan ap pase tout bagay sa yo, Pastè Fanfan, li gen dwa pa genyen dezi seksyèl li te konn genyen avan. Mezanmi, bagay yo la. It's like the person has dryness now. So that dryness that the person has or the hormone reduction that the person have may make the person not have a desire. Jan tankou li te konn yon ti zwazo ki ta vle kòmsi intimate chak semèn oubyen chak jou. Kounye a, bagay sa yo vin fè moun nan ap ralanti. So, pwogresyon pou nou getting older a, it's natural. Bagay sa yo, it's natural. Lanmò pou yon kretyen, it's natural. Se pa paske nou kretyen n ap priye epi bagay sa yo pa la. Yo nan kominote a. Pafwa yo tabou pou nou ta diskite yo, Pastè Fanfan, men yo la. E nou la pou ede w pou konnen ke bagay sa yo, li nòmal. Sa se pòsyon fi a. Ok, m t ap tann pa gason an. Pòsyon gason an menm, sa k rive gason an, lè gason an getting older, Pastè Fanfan, ki vin fè l redui sou kòmsi pèfòmans li? Pèfòmans li redui sou anvi li te konn genyen all the time. Se ke tou gason an pandan ke l ap granmoun, l ap redui nan hormone pa l ki rele l testosterone. Hormone nan ap redui, li pa santi kòmsi li gen tout vigè li te genyen lè l te pi an jèn aj. So sa ap rive gason an ki vin fè gason an pa ka pèfòme jan l te konn pèfòme. Pafwa tou, e blood flow ke gason an te konn genyen nan pati prive l, blood flow a kòmanse redui, ki vin fè ke bagay yo pa fonksyone jan yo te konn ap fonksyone, Pastè Fanfan. Pafwa tou, moun nan konn ap pran de medikaman ki fè ke ni fonksyònman l, ni anvi l redui. So, pa blame dam nan, si kòmsi dam nan vin gon rediksyon pandan ke l ap avanse an aj, pa blame mesye a dèske li te konn ba w anpil rannman, kounye a bagay yo diminye, li pa ba w menm jan ankò, paske afè granmoun nan, li la, nou tout ap granmoun e nou tout ap fè natural progression an aj. E menm lè nou di tout sa, Pastè Fanfan, gen moun k ap granmoun ki pa janm wè okenn diferans. Kòm fi, li fè menopoz la kòmsi ce n'est rien. Gen gason tou, anyen l pa janm wè pèfòmans li chanje, menm si l ap granmoun, li ret menm jan avèk menm anvi lè l te jèn nan, li pèfòme menm jan. Bon, pou dam yo, m ka konprann, men pou gason an, l ap wè diferans lan. Of course. Menm nan, li gen dwa te konn jwe yon match 30 minit, 40 minit. Kounye a, match la te vin diminye, 10 minit, 5 minit. L ap wè diferans lan kanmenm. Kanmenm. Paske pa gason an very obvious, pa fi an obvious too, paske menm teritwa la, li chanje, li gen dwa vin pi dry, ou konprann sa m di w lan. But, lè nou renmen youn lòt, nou kapab konprann, Pastè Fanfan, ki bò nou ye nan stad lavi an, epi kounye a la nou ede youn lòt. Gen dwa se moman pa m pou m pase moman, gen dwa se moman pa mari an pou l pase moman, but kounye a nou youn, se nou youn konpwomi, nou youn konprann lòt, nou youn konprann nan ki staj nou ye nan lavi a. E ou k ap viv vi a tou nou marye, nou pa janm pase stad sa a, nou just ap viv nòmal, menm jan lè nou te de ti pijon, de ti jèn ansanm. E nou ka konseye moun yo tou pou yo al kay doktè. Exactement. Gen laj ou rive, ou pa ka pèfòme ankò, ou dwe wè yon doktè. Exactement. E doktè ka ede w, Pastè Fanfan. Premyèman, nou dwe priye Bondye. That's right. Sa se premye bagay, premye devwa nou. Yes. E dezyèmman, nou vizite yon doktè. Exactement. Paske pou fi a, Pastè Fanfan, lè li nan menopoz la, epi gen de lè, e kòmsi li chalè a pran l oubyen ke moun nan pa ka konsantre, yo fè hormone therapy pou moun nan, kòmsi bay moun nan medikaman ki pou ede l avèk sentòm sa yo. Gason an tou konn gen adisyonèl testosterone ke yo bay gason an, lè w wè ke enèji w ap desann, lè w wè ke ou pa ka pèfòme, epi ou pran testosterone nan, li ede w, se yon hormone ke w ap pèdi, lè fini l adisyone l kounye a, men w tounen pèfòme menm jan ankò, men w tounen kòm yon jèn ti gason, epi se hormone nan ki te redui, ou pa t janm konn sa. E ou konnen sa, Sister Tamara, youn nan kesyon ke m ta, se pa kesyon non, youn nan sijesyon ke m ta fè avèk moun ki k ap viv an kominote, tankou moun legliz yo, lè y ap fè gwoup dòm, se sou de sijè ke yo dwe pale. Exactement. Antre yo menm. Absolutely. E paske gen youn ki kapab gen yon solisyon, petèt gen youn ki kapab konn se sèlman li menm ki nan sitiyasyon an. Petèt gen plizyè moun ki nan sitiyasyon an. Petèt youn nan moun yo gen solisyon an. Exactement. Sa k pase pafwa, se ke. moun konn panse ke se yo sèlman, kòm ou di, k ap pase de moman konsa, epi bagay la tabou, nou pa vle pale l, epi l ap ravaje kominote a, epi men ou gen de manm nan legliz la ki mande debòde, arguments back and forth, epi vrèman se fistrasyon moun nan genyen lakay la, l ap chache yon bagay, li pa ka jwenn li, epi l ap chache de enfòmasyon, li pa ka jwenn li, lè fin moun nan fristre ap bay pwoblèm legliz. Epi frè a k ap bò kote l la ap chante, nou pran plis tan ap chante, epi lè nou fè gwoup dòm nou yo, paske gen de bagay ke nou ta pale, ke nou pa pale yo. E li trè enpòtan, guys, pou nou kòmanse konvèsasyon sa yo, pou nou youn kapab ede lòt lè nou an kominote. Amen, amen, amen. Sè Tamara. Yes. Yon kesyon ke nou jwenn. Gen yon moun ki mande, what is in the cup that you guys seem to never drink? Kisa ki nan kòp sa a ke nou menm kòmsi nou pa janm bwè? Yo pa santi ke nou bwè. E pa jouda non, guys. But m pa t panse ke viewers nou yo te as observant as they are, Pastor Fanfan. They want to know what is in the cup, guys. A simple question. What we have in the cup is either water or it's either we have tea. It's a real cup and it has real stuff in it. Today we're drinking peppermint tea, guys. So let's toast, Pastor Fanfan. It's real. Sa ki nan kòp sa jodi a, se te. Yeah. Gen de lè se dlo. Se te mant. Te mant, yeah. Gen kèk pafwa se dlo ki ladan li. Nou konn pafwa nou bwè avan nou kòmanse. Yeah. E nou konn bwè tou lè nou fini. Men jodi a n ap bwè pandan. Pou moun nan wè ke there's real things in there, there are things in the cup, water or tea. Okay, Pastor Fanfan, there's another interesting question that we got from one of the viewers. Viewer a di konsa ke, "Hi, my husband and I love your podcast. Thank you for doing this. May God bless you both. We've been married for 19 years and are struggling with agreeing on our finances. Please let us know how you and your husband speak on finances. Any advice would help." Li ta, m ta renmen si w ta tradui kesyon sa, li tèlman enpòtan an kreyòl. Exactement. E pou ke listener yo kap konprann. Ok, so viewer a di konsa ke kesyon l genyen se ke li gen 19 an marye ansanm avèk mari l, kounye a yo rive nan yon enpas kote ke youn pa ka vrèman an komen akò avèk lòt sou pwen finans, ki konsèy nou te ka ba yo pou yo kapab sou menm pant? Premye bagay mwen te ka di, kòm nou toujou di ke Labib toujou fè pwovizyon pou pitit li. Nan Sòm 24 vèsè premye, li di tout resous se pou Bondye. E nou menm etanke de jeran, n ap jere resous ke Bondye ba nou. E piske nou se youn, nou ini espirityèlman, nou ini fizikman, tout sa Bondye ba nou, nou dwe pran ni, nou ranje nou, epi nou kreye bidjè pou nou fè bidjè de depans nou. Kòman n ap depanse, e kòman n ap save, sa n ap bay a timoun yo, sa n ap bay a yon fanmi, a yon zanmi, nou dwe kreye yon bidjè an vèti de sa nou menm nou rantre. Ou pa kab fè, eseye pou w pa al nan dèt, eseye pou ke nou pa al depanse bagay ke nou pa bezwen. E, an dotre tèm, li bon pou nou menm pou nou kreye yon bidjè. E pou nou viv selon sa Bondye ba nou. Nou pa dwe gen sekrè nan finans lan. E gen, nou pa dwe fè de bagay an kachèt anndan finans lan. Nou dwe kenbe yon pòt ouvè, nou dwe kenbe yon liy dwat kote ke mwen konnen, mari a konnen, madanm nan konnen kòman lajan yo ap depanse. Li dwe kat su tab. Kat su tab. Tout bagay dwe klè. Menm si ou pa fè bidjè w menm jan avèk mwen menm avèk Pastè Fanfan, chak moun nan yon maryaj yo fonksyone bidjè yo jan yo vle. Men se pou nou kat su tab. Si m nan afè pa m e ou nan afè pa w, gen bil ki p ap peye, timoun yo ap soufri, gen de bagay ki p ap fèt. Si Labib di l. Nou dwe, kòm kretyen, nou menm, pou nou suiv preskripsyon ke Labib ba nou lan. E nou te pale sa depi nan marriage part 1, de afè finans lan. So, nou kouvri bagay sa de laj e an long, Pastè Fanfan, sou bagay finans lan. Si ou pa wè eye to eye with your husband regarding the finances, you need to have an open and honest communication. Everything needs to be on the table. If not, it's gonna be very, very stressful. E sè Tamara, nou ka di sa. Finans, se youn nan pwazon k ap tiye maryaj yo. Absolutely. Depi w nan fè bagay an kachèt, ou ke w ap fè ti, voye ti kòb bay moun, madanm pa konnen, mari pa konnen, sa se yon danje. Kòm ou te di talè a, tout bagay yo dwe kat sou tab. Absolutely. Yes. So, guys, we got more things that we want to talk about because, as we said, the year is closing. Oh, wow. So we wanted to answer all of your questions, and I hope that we did, the people that asked the questions, we did them right by answering them for you guys. But also, we want to tell you about some plans that we have coming up in 2026. Alò, nou gen plan. Nou gen plan ke nou genyen pou 2026. Nou pale de Generation of Faith Ministry. Right. Ministè la gen plan ni pou 2026. 2026. Men nou konnen se le destin de Dieu qui s'accomplit, se pa sa? Se n ap Sa Bondye vle a, se li k ap fèt. Men nou menm gen de bagay nou gen plan pou li e gen de bagay n ap priye pou li. E kòmansman, te gen moun ki te di, èske n ap gen live session? Sa se youn nan plan yo, Pastè Fanfan. Kote ke nou ta vle genyen live sessions, either in auditorium or schools or wherever Bondye pral vrèman provide pou nou kapab fè live session yo, kote ke granmoun yo pou rankontre avèk jèn yo, pou nou pale de sijè, kote ke n ap gen de panèl ki gen expert ladan pou menm kapab mande kesyon, pou nou wè youn lòt face to face, either two or three times within the year. That's a plan for Generational Faith Ministry. E youn nan plan nou gen tou, nou gen pou nou vini avèk de sijè biblik pou nou debat ansanm. Car nou bezwen grandi, nou dwe konnen levanjil la oubyen kretyen an, se yon pwosesis. N ap travay pou nou meyè. A di n ap vini avèk de sijè biblik pou nou debat. Exactement. Which is very, very, very good. Another thing that we'd like to do is this platform is not only just sitting and talking about subjects, Pastor Fanfan. Nou rekonèt ke moman n ap viv la, gen moun k ap soufri, gen moun ki gen dwa pral nan pèdi travay, e gen moun, Pastè Fanfan, ki pa gen menm opòtinite avèk yon lòt moun. Nou ta renmen use platform nan tou pou nou ede lòt moun. Either spiritually, either nan maryaj yo, providing counseling for them, but we also want to help people however we can financially when they're going through a period of financial problems. Alò, nou pale de pwoblèm finans, sa vle di ke nou kapab ede nan longè ke nou kapab. Exactement. Paske ou konnen, pwovizyon fèt, e sa ou genyen, kòm yo di, sa pòv genyen, se l pot nan mache. Nou menm nou Generation of Faith Ministry, vizyon nou, se pou nou ede e tout longè ke nou kapab. Exactement. E lè Bondye ba ou, lè Bondye ba ou yon opòtinite, e Bondye ba nou platfòm sa pou nou ede moun mantalman, pou nou ede moun espirityèlman, pou nou ede moun sosyalman, men tou, nou pa ka di moun nan lapè ansanm avèk ou, nou pa ka di moun nan si se grangou ak nan vant oubyen yon bagay konsa, fò nou kapab ede moun nan tou. And that's something that we are praying about, and that's something that we would like to do as well, Pastor Fanfan. Yes, nou gen bon bidjè oubyen de bon pwojè pou ane 2026 la. Exactement. E nou menm tou Generational Faith Ministry, guys, n ap swete w bòn ane. E nou konnen ke Bondye li menm, li gen tan nan ane 2026 lan, e l ap fè plan pou ou, e nou kwè sa, e n ap priye ke Bondye beni nou nan ane 2026 la. Guys, nou konnen l deja ke platfòm sa kanpe sou Women 12 vèsè 2 ki di, De génération en génération, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés. À la prochaine. Bye bye.